konstate pran lakay mwen. Gade kisa egzòd fè lakay mwen. Gade kiyès bate pran lakay mwen. Nèg ayisyen gason vanyan yo, woy, nèg nago gaga, nèg ginen yo. Nèg ayisyen gason vanyan yo, woy, nèg nago gaga, nèg ginen yo. Oh, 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 oh. Kilès ka ede m chante? Oh. Oh, gason m. Sa k ap fèt? A ba nou, gason m. Ah, ou poze w, man. Ah, ou konnen, move lavi, gason m. Kèt, sa w ap bay la, man? Ah, nan jaden an m te ye la, gason m. Ah, jaden an enpòtan, wi, papa. Ah, m kontan sa, wi, man. Ah. Ou konnen jaden an yon bagay ki enpòtan, papa. Eh, ou konnen, move bagay, move lavi, man. Fanmi ap mòde m, man, solèy, man. Oh, m te byen bezwen w tou, papa. Eh, mwen di m, monchè. An pasan, petèt ou gen pay, man. Ah, ou konnen, move lavi pa ka fè m wè pay nan tèt mwen, non, papa. Chè, oh. Ah, monchè, oh, m gen pou m lage m la, wi. Oh, sa w ap fè menm? Ah, m pral lòt bò dlo, papa. Hey, sa vle di w pral nan lòt peyi, wi. Ah, m ap lage m, monchè. Sa vle di w ap kite nèg nan bouk la la pou kont yo, menn? Ah, e pa mwen, move lavi, menn. Move lavi, pa. Ok, ok. Kote w ap bay ou la, menm? Ah, m prale Santo Domingo, wi, frè m. Ah, monchè. M ap lage m Sendomeng, papa. Yo di m dèyè a gen anpil Ayisyen, wi, menn. Ah, men, m ap reziyen m lage m dèyè a, menn. Antoulèka, kòm ou gentan deside pou w ale, menn, ou konn kote w soti deja, ou konn e nèg nan bouk la w ye. Sa vle di, pa bliye kote w soti, epi lè w rive tou konn sa w al chache, menn. Poutèt, nèg se lavi y al chache, pa okipe anyen ki pou devye w sou wout ou, menn. Ou konprann sa m ap di w la, wi? Dakò, gason m. Anben, monchè, bòn chans. Anben, n a wè ankò, gason m. Bon vwayaj, menn. Anben. Ok, gason m. Pa gen pwoblèm. Dèfwa menm si nan lavi ou tout wout bare, fò w pa kanpe. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule, fòk kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm. Richard papa! Vye nèg, sa k gen menm? Monchè, ala bèl bagay. Se lè w nèg chita, epi. W ap bwè. Epi, e pa nenpòt bwè non. Ki bon, ji natirèl. Alèz. E, tande non, apa m pa wè Valdo nan baz menm? Yo pa tonbe sou misye semèn nan? Monchè, on nèg pap fasil wè Livaldo nan moman menm. Sa k pase? Pase misye gen madanm menm. Livaldo gen madanm, Richard. Tande, an, ou pa janm. Ou konnen w ap di la? Livaldo gen madanm wi menn. Yo, misye gon ti fanm menn. Se tankou yon dominikèn wi menn. Nan kèt. Tifi a gen bèl cheve menn. Ha, bèl bouch. Bon ti fanm sa gon bouch baz. Fè kraze, bon, poze w. E sa k fè misye mawon lari a? Depi w wè nèg yo fin gen fanm konsa. Mwen menm m pa ka konprann. Ha, m pa ka konprann sa. Kijan w fè Sendomeng, janm konnen w fouye. Nèg yo ka gen ti liv tou ou pa konnen wi papa. M pa ka konprann sa. Nèg Fondablan e dyab wi, respekte sa wi frè m. Pou mwen isi, ou pa konn si Rivaldo gen madanm. Antouka men. Non men nèg la pa pran lari, bon l kite baz. Bèl ti fanm baz. Yo ka vòlè l nan men l tou wi, lè jou l kite l pran lari. Poze, poze. Se, ban m voye voice bay kouzen m papa. Pase jou ap mache la papa. Oh. Kouzen, kòman w ye la kouzen? M pa tande w menm non. M voye yon ti voice pou ou la patwon. Se pou w ka ede m, pase jou ap mache la patwon. Jou ap mache la wi. M pa konnen la, m rete 2, m pa menm rete 2 semèn pou m rive sou ou la. Kouzen, se jan w wè m di w la. M pap fè yon semèn la pou m pa rive sou ou. Paspò m la, viza m la. Pa rete anyen, m prè la kouzen. M pap fè yon semèn la pou m rive sou ou. Oh, mesye, sa k gen la? Oh! Oh, apa ou gason m? Mesye! Misye mache sou non l wi. E de ou n ap pale la? E de ou n ap N ap pale mal, ou wè sa. Non monchè, pale mal, nou ka pale Rivaldo mal? Nou pa ka pale w mal mwen, bon bòs ou ye. Yo pa kidnape w nan mawon menm. Ah monchè, poze mwen. Epi misye fre wi. Ou wè m fre? Ah mwen konnen. E pa yon mesaj ou gen ki tonbe nan telefòn ou la? Ah e fèk vini mesaj ap monte. Ou konn lè l ap plase monchè. Ou konnen pawòl la pa t ap pran lari. Mesaj enpòtan papa. Talè, talè mesye. Se konn pawòl la pa t ap pran lari. L ap tande mesaj ann kite l tande. Kouzen, se jan w wè m di w la, m p ap fè yon semèn la pou m pa rive sou ou. Nouvo, nou, bèl mesaj, bèl. Wè sa, on kouzen m, ki voye yon mesaj ban mwen la, yon kouzen m. Misye rele Zòrèy. Yon kouzen m. L ap vin isi? Misye ap vini baz, l ap vini. Ki bò l ap vini? Lakay mwen menm. Ayy! Ki kaka? Lakay wa? Sou madanm ou wi? Oh madanm oh. Nan Sendomeng kounya pou yon nèg jwenn mwayen w ap resevwa moun, e pa Sendomeng. Lakay wa ou di. Oh sa l ap di konsa mesye? E pou madanm ou nan men w. E bon menm. Li pa pran madanm mwen nan men mesye. E kouzen mwen m di men l ap vini jwenn mwen. E bon menm tou. Nan Sendomeng yon nèg jwenn mwayen pou l ap rele moun vin lakay li. Ou gen lajan baz? Oh bon madanm mwen ap travay, m ap travay tou monchè oh. Misye pral nan travay tou apre sa. A men lavi kontinye degaje w non papa. Amen. Ah. Degaje w. Konsèy pa m pou ou leve pye w frè. Leve pye m. Sa ka la ka wè l. Ah nou pa dakò. Nou pa dakò. Ban m bon ti ji pito. Ou mèt al a sa tande baz. Al a sa. Ah nou pa dakò. Ou mèt ale pa gen pwoblèm. M konn sa rès manje a pral desann kounya. Oh misye frekan menn. Nou pa vin remanje ankò. Yo deblake. Ou pap di m sa ankò tande papa. Ou kraze baz sou Misye pap di m sa ankò. Misye pap di m sa ankò. Ou frekan menn. Ou pap di m sa ankò baz. Gade kisa Exode fè lakay mwen. Gade kiyès Bate pran lakay mwen. Gade kisa Exode fè lakay mwen. Gade kiyès Bate pran lakay mwen. Lost in your mind. I wanna know. Kote w te ye bebe? Depi maten w sòti, ou annik fin manje w tou sòti. Ah m te kot ti mesye yo sou plas la. Tout la sent jounen ti mesye, ti mesye. Konnen zanmi m yo, m pa ka lage yo cheri. Pa paw yo plis ke zanmi w. E pa vre. So ann kite sa cheri. Gon bagay trè enpòtan m di w wi. Pala madanm ou ye, sa l ye la? Kouzen m lan, m konnen zòrèy. Kiyès? Zòrèy. Zòrèy. Ou te pale avè l yon fwa nan telefòn. Ah, sa k sexy a? Wi. Oh, ok. Misye gen pou l vini la. Vini isi a? Wi, isi a wi. E vre. So, ou konnen e madanm mwen ye. So, tout sa m ap fè, fò m mete w okouran. Yeah, e sa l ye. Ou konprann? M pa ka fè bagay yo pou sèl mwen menm. So, misye ap vini e mèkredi la. Mèkredi nan semèn sa? Ah, demen si Dye ve. Tèt chaje. La, m pral chache l, nan m di w sa. Swa se te sa m di w la pou l vin ret avè nou la. Li p ap rete la nèt. Li fè 2 mwa, aprè li pral travay. Aprè sa pou l. Non, m pa gen pwoblèm, so, e madanm ou tout sa, e kouzen w, e fanmi w. M pa gen pwoblèm pou l vini, men ou konn kijan moun Ayiti sa yo ye. Ah, m konnen cheri. Ou konnen? M konnen. Sa vle di lè yo Ayiti, yo zanj. Kou yo rive isi a, yo pran pòz prezidan. Non, m pa la misye. So, m pa ta renmen nan ou konnen Dominiken pa renmen anpil moun nan kay li tou. M konn sa, m konn sa. Ok. M pa la misye. M ba misye tout prensip yo nèt. E misye cool menm jan avè m. Sa li p ap, m panse li p ap fè moun. E pa nèg ki pral mennen pil fanm lakay mwen. Non, li pa yon timoun, li pa konn anyen, bon. Ok, ok. Cheri, m kontan anpil, m kontan anpil. Dakò, bebe. Ah, ou fè kè m kontan. E m pa t panse sa. M al nan salon an, wi, wi. Ah ben, al. W ap tou lage m deyò? Wi. Dèfwa menm si nan lavi ou tout wout bare fò w pa kanpe. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule fòk wè nan. Mesye, depi maten m chita ap tann nan son la, li pa ka vini non papa. Men inè l pral fè la wi. Mesye oo. Kò m ap fè m mal la, dòmi nan je m mezanmi. Tann dat m ap tann nèg sa papa. Oh! Gad yon bis ki vini. M al gade si misye pa nan bis sa papa. Men bis sa gentan vini la papa. Dèfwa menm si nan lavi ou tout wout bare fò w pa kanpe. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule fò kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Solèy Bondye klere pou tout moun o, fò w pa lage. Menm si devan w tout wout bare o, pèsevere. Pa kite moun trete w de enferyè paske w pa gon dola. Respè w ak dinyite w pi siperyè pase milyon dola. Pa bliye lafwa w se zam pou goumen ak lavi a. Pou sa w ap pase son tray lane ou pa gen lòt pòt pou frape. Ou anvi kouri, men w pa gen destinasyon. Ou anvi viv ak lavi, men w gen twòp okipasyon. Dèfwa w oblije reziye w ak sa lavi a pote. Menm si tout moun ap imilye w, pa bliye pran kò w pote. Fò w pa kriye la, fò w pa lage sa. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la. Fò w pa kriye la, fò w pa lage sa. Depi w ap viv fò w gen lespwa sa ka chanje la. Woyo yo yo, woyo yo yo, woyo yo yo, woyo yo yo. Pran kouraj vye frè, solèy gen pou l leve. Pa dekouraje, aprann pèsevere. Pran tout fòs ou, pa di li two ta pou ou. Fòk ou pa lage. Kiyès sa? Gen randevou menm. Ah, bebe. Ah, cheri. Ah, nou resi rive. Se kòmsi Ayiti t ap kite. Ah wi. Nan zòn sa e madanm Ana, Ana sa se zòrèy kouzen an. Kouzen cheri, m kontan wè w. Kòman vwayaj la te ye? Anfòm wi. Antouka, fatige la? Pa tèlman. Pa mal. Ebyen, kay kontan wi. Antre nan chanm nan bebe. Ah, ok cheri. M pral prepare manje a. Ah ok. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule fò kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Solèy Bondye klere pou tout moun o, fò pa lage.